A wi, ou menm k ap gade m la, mwen vin pote yon mesaj pou ou jodi a. E poukwa pa yon bòn nouvèl? Mwen konnen ke sa fè ke lontan ke ou di mwen lè ke ou te piti, pandan ke w ap grandi, ou toujou di, e lè ke mwen gen 18 an, men sa ke m ap devni, lè ke mwen gen 25 an, men sa ke m ap fè jiska 30 an. Donk se byen lòske ou ankò jèn ou di mwens ou gen jan de rèv sa yo. Men n ap viv nan yon peyi kote ke nou pa jwenn yon ankadreman, kote ke gen anpil bagay ke nou ta bezwen fè, gen anpil nan nou ki gen volonte, men nou pa kapab rive fè yo akoz mwayen ekonomik. Jodi a, mwen vin moutre w, ou di mwens mwen vin di w kòman ou kapab lib finansyèman. Mwen vin ofri w yon opòtinite. Poko pase videyo a, gade videyo a jiska lafen pou tande opòtinite sa. Jodi a mwen vin pale w de yon biznis. Yon biznis kote ke ou kapab lib finansyèman, kote ke ou kapab reyalize rèv ou, donk objektif ke ou t ap goumen ansanm avèk depi lontan an, donk ou kapab rive reyalize l alèd de biznis sa. Yon kesyon ke m ta renmen poze w, telefòn ki nan men w lan, kijan ke ou itilize l? Ou di mwens mwen fè ka, m ap poze w yon lòt kesyon ankò. E kisa ke ou fè pou fè lajan? Èske w satisfè de fason ke ou ap rantre lajan an? Donk, mwen konnen ke gen nan nou k ap travay ansanm avèk swa ke yon patwon ou di mwens ansanm avèk yon moun. Se pa fasil bagay yo fasil konsa. Donk, mwen pral moutre w ke avèk telefòn ki nan men w lan, ou kapab fè anpil lajan san ke ou pa bezwen deplase. Jodi a mwen vin pale w de yon biznis marketing ki se Shama Promo. Shama Promo kreye nan objektif pou ede Ayisyen avanse. Anndan Shama Promo gen plis pase 8000 manm ladan l. Poukwa pa 8000 Ayisyen k ap evolye anndan Shama Promo e k ap fè anpil, anpil pwogrè. Anndan Shama Promo, donk yo moutre w aprann 2 lang etranjè. Yo moutre w aprann anglè e yo moutre w aprann e yo moutre w pale espanyòl tou. Donk, anndan Shama Promo, gen plizyè fason ke ou kapab fè lajan. Ou kapab fè lajan pa rapò yon store ki gen anndan Shama Promo, ou kapab vann anpil pwodui tankou vètman, akseswa, pwodui kosmetik, eksetera. Donk, anndan Shama Promo tou, ou gen aksè pou kapab envèsti lajan ou. Donk, nan SPI, kote ke ou envèsti lajan, ou plante lajan sa a, donk yo menm yo wouze l pou ou. Donk, kote ke lajan ke ou envèsti a, sou 3 mwa, gen yon grand pousantaj k ap rantre sou li. Anndan Shama Promo, donk, gen yon je ki rele BAM. Kote ke ou kapab envèsti 5 dola sèlman, donk ou fè nenpòt 50 dola pou pi piti. Anndan Shama Promo, gen yon gwo opòtinite pou mwa out lan la, kote m ap pale ansanm avèk nou an, kote ke yo pral bay nou yon fòmasyon. Fòmasyon sa, kote ke nou pral aprann kreye yon website. Kote ke, avèk website sa, donk nou kapab devni milyonè. Paske, wè fòmasyon sa, gen moun pou l fè l pou ou, li kapab mande w nenpòt 5 a 10 mil dola ameriken. Anndan Shama Promo, donk, y ap prèske ofri w fòmasyon sa gratis. Ebyen, ou menm ki ta vle lib finansyèman, ou menm ki ta vle travay ak tèt ou, donk kontakte m nan nimewo sa, ki se plis 90 05 07 724 05 08. Kontakte m pou plis enfòmasyon. Mèsi.